Relijyon men konsa li ye, manman. Relijyon men konsa li ye. Trè senp. Trè senp. Epi tou m pa pran lari pou m fè moun byen, pou m fè tèt mwen byen, pou m fè Bondye plezi. Gade moun sa yo, m pa. Ok. Ok. Ok, pa rele m nan lari bagay. Dat m poze m la menn. On grenn moun pase la, on grenn ledi pase la. Ala m pap soti la pou m fè tchwè la vre non. Jou ap pase la, sa ap monte mwen, m bezwen mennaj men bagay yo fòkè la, m pa alèz la nan moman la non men. Leve men pa gon moun k ap sou bebe sou manje a. Ou pa gen mennaj ou pap viv non. E vè jan jodi a fò m fè l kanmenm, m pa konn kòman sa pral ye, pa vin ri pou sove jodi. Alo demwazèl, waw. Sa byen kanpe. E vè jodi a la, m pral poze la pat. Ke m bon, ke m pa bon, jan l pase l pase, jan l pase pase vè jan. Oh, kote w pral la sè? Mèsi. Peyi sa frè m, li pa mande pou fè okenn efò ladann ditou ditou non. Ak yon vye kamyonèt, yon vye machin m gen la menm. M ap fonksyone avè l, yon machin nan tonbe an pàn m pa ka fè anyen. E m razè, pa gen lajan, m bezwen frè m pa gen. Se sa m pral fè la frè m. Ti dòmi m ka dòmi la, ti rad sou mwen. M ap gen pou m. E konsa l ye. Pa mande pou fè efò. Oh, ak pase? Kòman fè moun lokal la? Jan m fè konn la, mafya m ye menm, m pa bay respè atè a non. Kòman m pa bay respè a menm? Ah, sa vle di ou panse lè m te kwa m pa mwen a, m pa t konn kay ou? Jan w ap chire nan lakou la, e kòmsi yon kote w konnen. Yo, m konn kay la pa sou tande frè, kay la menm vit la menm. Ebyen wi, sa k pase? Mwen pral di tifi a mesye. Hey, gad tande frè l ta fè m, mwen menm ki t ap mete rad mwen sou. Anfen, m kite bagay sa. Apa m leve m pa menm ba manman m mèsi. M ba manman m leve l pase kite m kouche sou kabann nan, li pa di m sa m fè. Bon, mwen rete sèl mwen. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Kòman w ye? Anfòm e ou menm? Anfòm wi. Men depi jan m wè w la, m gentan wè w pa ka pa anfòm vre. M pa son enfòmasyon m t ap mande. M sa ap deranje w. Silvouplè? Non. Èske w kapab di m sa k fè w bèl konsa? Pou m pale avè w. Kòman w ap mande m kote m prale a? Lakay ou, m wè w nan wout, m mande w kote w pral la kounye a menm, sa w di m la? Sofia pa gen pou poze m. Epi tou m granmoun. Ou granmoun mwen granmoun, sa k pase? Sa k pase a nan men w li ye menn. E ou k pou di m sa w fè, e si w di l mwen menm kanpe la. Ebyen menn, e pou tifi a w vin la di m non, sa k pase? Nòmalman menn, pou li pou m vini, poukisa m te vin ankò? Bon m bezwen lajan menn. Sa w fè? Gen kòb menn, di m non. Ay mwen menm a kòb m fonksyone, mwen menm fanm bouzen m ye. A kòb m fonksyone. Bon mafya pa fè sa. Datchi! Kote w te ye la? Kote w te ye? Sa l gen? Sa w ap vle non? Kot manman? M pa konnen non. M pa konnen non. A gen kòk dan. Kot manman? M pa konnen. Ou pa t la lè m M t ap dòmi. Tout sa w gen pou fè yo, tou pwofite fè yo paske m gen pou m al jwenn papa. Sa w konn la anyn? Ou gen Wi men la fè m ou gen papa? M ap mande l pou manman m kounye a l ap di m konsa ke se sela. Nan, nan, bon m kite l. M pa kontan anndan kay la ankò. M pa kontan anndan kay la ankò. M ap tou soti m wè se pa mesye a. Bon, ka toujou di m bèl, men mwen mwen. Ou wè m di w bèl, ou pa jis kòmsi doute de ou. Paske mwen menm m toujou kòmsi renmen fè sa, m pa renmen bay moun love. Swa te konn di yon bagay, m remake l, paske m wè w bèl nan je m, m di sa. Byen pase, ou pa konn santi w fatige? Ay, m pa dòmi menm nan figi w la. Sa vle di jan m fini, w bezwen fini tou? Ou mank ki kesyon w ap bay. Talè, m poko konprann ou. A pa fin detaye nèt. Tande. Hehe! Talè, ou pa sonje w t ap pale avè m, ou te di konsa fò w leve manman m atè a? Kot manman m pral leve atè a? M pa wè l non. Talè, poukisa w vin fè m lanmou a sa la? M pa konnen. M se gran sè w, oke? Se gran sè m? Wi, m se gran sè w. Mesye, ou granmoun mwen granmoun, mwen di w sa ankò. Èske w tande? Pa fè sa. E sa, poukisa m genyen? Avè l fonksyone, m pa ta gen lajan. Pa fè sa monchè. Ebyen, ou gen lajan, e ou gen lajan men e pa mwen. Paske mwen m a kò m fonksyone. Gad tande w pa konprann menm. Sa k fè menm nan poukisa m genyen? Kote w li, al fè de twa jou avè l. Si w pa vin a lajan, sa w panse boo? Ebyen wi. W ap di bagay la, an pale menm. Sa fasil. Sa w fè? Ebyen, ti dam nan n ap tcheke epi m pou. Se pa n ap tcheke, w ap tcheke lè ou gen kote w li. Lè mwen gen kote w li. Ok, m pral dèyè ti dam nan epi n ap mennen l ba Dadjou a. Men kijan m ap fè jwenn? M ap jwenn ou la ankò. Epi m ap jwenn wi. Ebyen, an pasan menm, èske w ap ka fè m kwaze pou al Dadjou a pou m antre nan baz li? Yo, depi m jwenn timoun nan, w ap vin Dadjou a. Ou jwenn Dadjou a, w ap jwenn timoun nan. Epi tou banm zam nan monchè, mwen kote yon bagay kontinye tou gentan konn jwe l sou ou pa fè sa monchè. Avèl m bwase men. Ou pa gen prensip tou non, ou banm ti bagay wap fè chye. Bon kenbe l menm. Menm lage, banm banm pou sòti non. E m te fè sa. Si l te montre m papa m, m te pran imaj sa yo. Nan kisa? M santi w kòmanse pale twòp nan tèt mwen. Olye ke pou te pase pa plan A, pou te pa plan B, ou si tèlman pale, lè a ekoule. Stil de gason m ap chèche yo, se pa yon gason tankou w. Jan de gason m ap chèche yo, se gason ki ka ban m kèk kou, souse zòtèy, fè zonyon. Ti gason m ap chèche, domaj ou pa youn ladan yo. Ou pa konpetan nan tout sa w ap fè. Antouka demwazèl, m te kanpe w la eskize m. M byen m panse genlè se kèk fanm ki sou Facebook k ap chache bouk ou ye, m pa t panse se mal ou t ap chache. Ou plis ke bouk. Se ka di wi. Zonyon pa ladan, ni al chache zòtèy la. Sèl ple kou an m te ka fout pran sou kou men domaj. Ay vag. Tou sot nan krèy li, m sot kaz a ti nèg la la, l ap vin fè kè m. Ey, sè m, atansyon tande. Wè si w bezwen pale, si w bezwen pale, pran ti tèt tèt anba pa pale avè m. Èske w tande? Pa pale avè m. Sa k pase, e nan pwèl yo poko krache k fè w anlè konsa. Krache nan pwèl mwen, p ap krache nan pwèl mwen konsa. Èske w la la montre m. Hehe! Sa vle di, jan m fin gate a la konsa m ka devni tou? Humm. Sa m fè kont mwen nan peyi sa? Poze m la. Oh, chèf mwen, chèf mwen. Ap gen mafya. Ki kaka misye w vin di m lan? Kote w te ye menm big man? Ala kote m te ye a monchè, a ou konnen. Chèf mwen, sa pale kaka misye, sa vin di kote m te ye, A chèf mwen, ou tande m. Sa di m sa kote w te ye? Ki kote w te ye big man? Ou konn. Vin ba big man, vin ba Chèf mwen, sa fè m nève. Wi, pale non men. Chèf mwen tande m men. Wi, tout ap tande. M gen bon nouvèl pou ou. Ou ta fout tout di m sa men. Ki nouvèl ou gen pou mwen, ou di m kokayin? Sa w konnen men. Èske ou sonje pitit ou a ou t ap pale m de li a? Oh chèf m sonje sa wi men nou fè m Ebyen, kontrè li nan de pla menm. Oh, shit! Yeah, man! M ta fout ou yon chè! Pale twò fò, monchè. Gen moun k ap tande nan zòn nan. Ok, ok, ki sa k pase menm? Sa w konnen. Wi. Kwaze yon ti malfektè anba la, yon ti foli chimè. Misye bezwen yon baz pou l antre. Èske w konnen? M di misye, m ap mete l nan baz la. Men, li ban m yon kontwòl yon timoun. Li esplike m lè m gade m wè pitit ou an. Kounye a m asepte avè l, m mete l nan baz la. Kounye a, n ap fè plan nou, n ap pran timoun nan, epi n ap fè sa n konn ap fè. Oh shit non, nou pa ka fè l mal, paske w pa konn ki kote w jwenn timoun nan, ou konn jan m di w la, apati de jodi a tout gen sa mafya. M poko fin di w non men, sa w konn di. An mete mwen nan non big, w ap fout ou zak w ap fè m bay. Tande, wi. M bon sou ti mawozo a tou. Yon bèl kepi, yon bèl linèt. Lè m fin pale ak ti mawozo a tou kareman li pran kepi l pou l ale. Ou pa konnen sa di nou fè menm bèbè kay menm tou menm sa vit konn. An nou vòlò e mache, mache. Pran pwoblèm gen avè w menm. Tande m tande monchè tande. Oh, pwoblèm gen avè w menm la tande m. Bon kòb la la kounya. Kòb mwen pou ka bò m vann li menm. Li ban tounen ale non apa. Mache. Kèt mesye. Avwe m bon sou tifi a lèd wi mesye. Pandansetan e tèlman yo frekan. M di manzè banm on bagay lap zòzò bagay sa yo e konnen l pa konnen l genlè li panse e sou blag m te ye. Ok. Mesye la vele. Ok chérie. Bon chans map fann tèt li. Bagay pase pase menm la m pap baw manti. M pap bere ou la nan moman la m tèlman bezwen kòb la. Shit man. Sa m ap chache a? M ap chache bagay. Gen bezwen? Bon, bezwen mwen se m pa konnen. Se li menm, an pasan, sa w t ap di m? Mwen te chèche w e mwen gen misyon pou ou. Ah, se mwen gen misyon. Bon, ti cheri, m pa pastè, m pa dyak, ki misyon w gen pou mwen, cheri? Misyon m gen pou ou. Wi. Si w kite mwen ale, li p ap bon pou ou. Retire sandal nan pye w. Epi tou kouri! Mezanmi, gade jan peyi a pa bon vre. Hey, avan yè la, m ap sot al dèyè yon bagay. Lòt la pran m, li kenbe m, li pran valiz mwen. Mwen m konn tande y ap di peyi a pa bon, m konn se manti. Bagay yo anpil. M leve la ava, talè la y ap parèt la ankò. Yo vin fè m menm bagay la. Gen. M tande w fè kou avan yè, sa k pase menm? Kou avan yè? Kote w te ye? Kote m te ye? Enben m atè a. Ou atè a? Yeah. Esplike m kijan kou a te ye non frè. Kòman pou m di w kòman kou a te ye a? W ap ban m pa m nan. Oh oh! Ki kòb m pral wè a? Mete m sou, mete m sou menm menm. W ap ban m pa m nan 20 jan. Mwen gen misyon pou ou, misyon an se bagay konsa m gen pou mwen, yo di m se ou ki kapab jere sa men sa p deranje w si m ba w. Kòmsi nimewo pa t ap gen pwoblèm pou m ta ba w nimewo a. Nou konnen Ayiti menn. Ayiti yon peyi fòkè li ye. Èske w panse kòmsi nimewo m ka renmen kenpòt moun? Kòman jan nou ye, ou di m pou bagay lekòl, pa gen pwoblèm, bon m ba w li. Se pa literati, men demwazèl, men Ayiti, ou konnen Ayiti kòman l ye. E m panse sèl kou gen wi. Ban mwen l jenòm. Ok. Kòm ou deja konn non an deja, pa rele m. E pa rele m kenpòt lè tou non. E pa sèlman bagay lekòl ou te gen. Ok, demwazèl, yon pwochèn fwa, yon pwochèn fwa, yon pwochèn fwa. Chaje mesye, gade yon peyi moun ap viv. Demwazèl la tcheko pou lekòl, lekòl. Pwoblèm wi. Antoulèka, la son kote m pa dwe rete la twòp non. Pale ka yon jan fòkè nan menm. Èske freo sa lakay la? Misye tèlman enbesil. Gad si m ka al la mwen pito tande. E, limena. Sa k gen? Sa gen? M te ba w de opsyon. Jodi a sa w deside fè? Epi w ap vin pale m la, m pa t gentan di w sa m ap di w la deja? Hee, w ap griyen dan. Sa w ap di m konsa? Ou fin bave? Ou pa t ap griyen, ou t ap di ankò? Sa w di la? E pa ban m kalòt, m pral jije w. Oh, m pral jije w. Sa w pèmèt ou fè la? E sa w wè a wi? Tou ban m flenn nan cheri. Fè rapid. Kenbe m. Misye wi chèf. Kòb dil la ban m la byen rapid. Misye wi la pou li moun sa. W ap ban mwen li cheri. Zewo wi chèf. W ap ban m kòb dil la wi. Bon m di w zewo. Zewo, kote sa w gentan fè avè l? Bon m tout wi frè. M p ap vire? Non, m bon zewo. M p ap achte minisyon? M bon zewo wi chèf. Ou bon zewo, sa w gentan fè avèk kòb la? Bon m pa t jwenn kòb la. A kiyès w ap travay frè? A kiyès w ap travay? A chèf. A chèf? Wi. A ki chèf? A chèf? Wi. E ou k ap plede, e ou te foure granmoun nan avan yè a frè? Non, granmoun nan m pa t foure granmoun nan. Ou wè sa w fè sèlman? Bon ben chèf. Bon ben chèf? Wi, m pa t ap ba w manti. Ou pa ban m manti? Kot flenn nan? Flenn nan, m pa vire a flenn nan. Ou pa vire a flenn nan moman, ou pral ban mwen li? Fò w serye chèf la. Fò w serye? Ah, ou konnen m pa t ap janm fè sa. Ou pa t ap janm fè sa? Wi. M ap kwaze w lè se tan tande. M ap bwè plenyen nan sèvèl ou. Chèf yo piti. Sa w wè a? Ah, e konplo nou? Ya, ou mèt tou fè wi! M konprann wi! E di m pale w bagay, w fè kaka bagay, ya pale sou m avan ti yo bale ti yo kou wi! Kenbe m la, m ba. M kenbe, ba w la! Sa pou fè w la di m pran sou bay! E di w la di! On ale le di, kenbe la! Kenbe la, di, kenbe la! Mwen di ban m deyò! Mwen di li, mwen di ban m deyò, men! Di m La, m ap byen mache la, m gen de kabrit anndan yo a la, m gen youn nan tèt. Sa k pase chen sa yo la? M vin la pral konn veterinè wi, paske m gen chen, si chen an malad fò m al nan veterinè. Kounya la, pwoblèm mwen gen la yo di m konsa, oh pitit chen byen malere. Pitit, m ap fout ti, m ap fout rete Matinyon ankò paske pitit pa ka byen malere. Se kabrit ki ka byen malere, lè w gen pwoblèm ou vann kabrit la. Men èske si m gen pwoblèm m ka vann pitit la? Sa pitit la pral fè pou mwen la? Papa mwen la, olye m ta pito achte ti kabrit mwen, ti bèf, pran jèn moun la. Men, kout, kout, m te gen randevou a pè de manzè wi. Fò mwen wè bèf. Mezanmi, gade ti bèf la, mezanmi. Nan pitit, pitit se byen malere, pou nan pou m pran moun nan. Ti kabrit mwen la, lè m gen pwoblèm m vann li, monchè. Bon m desann. Fò m al ka sa chen an di anndan wi. Ok, ban m desann. E pou koz la? Wi. Se tout alè mwen sèlman rad nan zozo. An kache met nan bòs. Ala m sot wè sèlman kase met nan men. Pou ki sa menm? Oh, li wè m la vin. Oh, kote w pral la? Kote sesi, kote sela. Dayè ke sòl li ye. Sa e pa la avè m ye kwè pwoblèm. M pa di pa pwoblèm non. M vle sa w oblije kase met nan men bòs la. Ah, m bay vag ou a rezon menm. M gon mesaj pou ou. Fè kaka wi! Ay! Papa pa nan twit! Ay! Ay! La pluie tombe souvent, solèy klere tou lè jou. M leve maten an, m jwenn jaden kè m fleri. J'ai formé un joli bouquet, le plus joli petit jardin. La rose et le briquet, le soleil éveillé de nuit. Se pou Marie Jocelyne, la déclare jodi a. Adye a. Mwen menm pa debazay. Chita twa, chita twa, chita twa. Non monchè, sa se kay ti Jocelyne. E li menm nan tann li. Ou chita m di w. Hey! Dabò, antanke mwen menm ansanm avè w, yo sipoze pran nou al mete nou reprezante Ayiti. Monchè, si Jocelyne ta kriye. Eh! Aprè yo ban mwen pinisyon. Lè m pran chita fè l, m vin wè l te fache. Fè l wè. Kisa l ye? Yo pran pye m, yo fè m vire l konsa, yo fè m mete l konsa. Woy! Yo fè m mete l konsa. Woy! Amwey! Woy! M tèlman m tèlman kriye, mezanmi pye a fè m mal. M pa konn kòman pou m te fè. Refè l ankò mwen! Refè l! M pa ka fè l ankò, yo te ban mwen lòt. Lòt la yo te ban m nan, yo di m konsa pou m rete sou kikit la. Kikit la ban mwen k ap madichonnen m nan. Yo di m konsa pou m fè pye a touche a tèt mwen konsa. Woy! Woy!